Frè ak sè m yo, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi. Èske nou pa konn wè pafwa ou konn tonbe nan yon pwoblèm? Epi nan pwoblèm sa a ke w tonbe an, ou konn ap chèche yon moun nan moman an. Paske nan sa ke w ye an, ou santi fò w ta va rele yon moun pou w ap devèse e ba moun nan sa k fenk sot pase w lan. Oswa nan pwoblèm ke w ye, ou santi ke moun sa, petèt moun sa ka ban m yon ide sou sa ke m gen pou m fè. Moun sa ka ban m tankou kèk solisyon, tankou kèk konsèy. E ban m rele entèl. Lè w gade w rele, w rele moun adwat agoch, ou rele moun sa, w rele frè sa, w rele sè sa, w pa jwenn pyès moun nan moman an pou pale. Anpil fwa se Bondye menm ki konn vle l konsa. Paske nou toujou gen yon tandans a chak fwa yon bagay pase nou, premye bagay nou toujou fè se pran telefòn, kouri rele moun. E pa paske Bondye pa ka met yon moun sou chemen an nou non. Men Bondye toujou ap tann nou. Le moman ke bagay lan pase nou, se pa pran telefòn non. Se ay nan lapriyè tou dwat. Le moman ke w fèmen zye w pou yon ti tan, an ou pa w p ap santi w menm jan w te ye avan ke w te priye an. W ap santi w yon lòt jan, w ap santi w yon ti jan pi lejè. Menm si w poko jwenn solisyon pwoblèm nan non. Paske Bondye kapab mete yon moun sou chemen w, pou petèt pou kapab retire w nan sa w ye an. Konsa tou, li ka se nan yon klas ke w ye. Li ka se yon tès tou ke Bondye ap ba w wi. E paske anpil fwa nou konn vin rive, se pi devan nou vin konprann. E ou konn rete w di Bondye mèsi wi, pou sa ke w te fè m travèse an, pou tès sa ke w te ban m nan, nan klas ke m te ye an, atravè sa ke m t ap travèse an, temwanyaj an m nan. Kounye a la m kapab ba tankou yon lòt sèvant, yon lòt sèvitè temwanyaj sa a paske y ap travèse menm sa ke mwen menm m te konn ap travèse lontan an. So anpil fwa se konn yon tès. Anpil fwa se konn yon leson ke Bondye bezwen w aprann nan sa ke w ye an. So anpil fwa nou konn chita n ap plenyen nan sa ke nou ye an, n ap rele moun sa, n ap di poukisa se mwen menm, m pa gen chans, poukisa se mwen menm, move bagay toujou ap pase m. Nou plenyen, nou plenyen, nou plenyen, epoutan toutotan w ap plenyen, e w ap rete la nan klas la. W ap rete la, w ap pran tès. Tès yo ap vini nan tout kalite diferan fason. Men toutotan ke w rete la w ap plenyen, se apèn w ap double klas. So anpil fwa sa Bondye ap tann nan men nou, jan m sot di nou an, ale tou dwat nan lapriyè. Ey lapriyè. Aprè sa w kapab rele yon zanmi lè w fini pou pale. Men e pa kenenpòt zanmi. E pa zanmi ki pral mete koze w deyò nan lari non. Paske gen de zanmi moun ke w panse ki zanmi w. Anpil moun, ou konn di ok moun sa son sèvant de Dye, moun sa son sèvitè de Dye. Kounye a lè w wè y pale biznis ou ansanm avèk moun sa a. Epi le moman ke w fin vire do w, oswa w fèmen telefòn nan, premye bagay moun sa fè, se yon lòt moun lè y rele pou esplike tankou sa ou menm ou sot di l lan. So anpil fwa, ale tankou ay konsilte Bondye avan. Ale nan lapriyè avan. Mwen menm m aprann sa. M viv sa, tankou wè, tankou m ap di nou la a. Se yon bagay ke m viv. So mwen menm m kapab ban nou konsèy sa a. Ou konn wè yon timoun piti, lè timoun nan tonbe, frape. Le moman ke timoun nan frape, lè manman y ansanm avèk papa y bò kote y, premye bagay ke y fè, y leve de men y anlè. Pou manman ansanm ak papa a pran y, pou yo pote y, pou yo tankou chouchoute li, tankou retire y, tankou nan sa ke li tonbe an. So se konsa ke Bondye ap tann nou. Le moman ke w tonbe nan yon bagay, ou tonbe nan yon pwoblèm, oswa w ap travèse tankou yon bagay, Bondye ap tann nou pou nou leve de men nou anlè. Ey kote y, ey kote y avan, menm si apre w rele yon lòt moun, men toujou ale kote Bondye avan. Paske Bondye toujou gen pi meyè solisyon an. Anpil fwa, tankou nou konn ap chèche solisyon epi n ay mete tèt nou nan plis pwoblèm. Fè Bondye konfyans avan. Pa fè pyès moun konfyans. E toujou priye Bondye. Priye Bondye tankou pou Bondye montre w depi se moun ki toutotou de ou menm. Priye Bondye pou Bondye kapab ouvri zye w. Mande Bondye epi, ki jan mo an di, pou aktive. don disèneman an tankou nan ou menm. Ou kapab disène tankou yon seri de sitiyasyon, yon seri de moun ki toutotou de ou menm nan, tankou nan antouraj ou. Ay kote Bondye avan. M te gen pou m te fè videyo sa lontan wi. M te gen pou m te fè l lontan. Bon, petèt se aswè a Bondye te vle pou m te kapab pale sou sa. Ay kot Bondye avan. Aprè sa w kapab rele yon zanmi. E ankò m ap di w ankò, e pa kenenpòt zanmi. Ok? Epi nan kenenpòt pwoblèm ke w ye an, toujou mande Bondye kisa ke w ap aprann mwen nan sa ke m ye an. Genlè tankou se yon bagay ou vle m aprann ladan l. Paske anpil fwa, tès yo, se nan tès yo konn vin jwenn testimony w. Ok? Nan tès ke w ye an, ou konn vin jwenn temwanyaj ou nan sa ke w ye an. So sa vle di, fè Bondye konfyans, kontinye fè Bondye konfyans. Bondye beni nou, pase yon trè bòn sware.